Oh, nou vle wè tatou? Men tatou a. Nou konnen m pral fè show a do touni pou nou. Men tatou. Nou vle wè bagay, men bagay, men bagay, men bagay. Ann tcheke lòt bò mwen sa menm bay glase la m bwè menn. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Sa k ap pase la? Men wòk sa e. Kòman nou ye la? E show ap tounen la wikenn nan. Oyè show n ap lage, nou gen anpil koze pou n pale, nou chaje dosye pou n pale wi. M konn nèg ki di mesye, si n koute Rockstar n ap fou wi. Non ti mesye, m pa ka. M pa. An nou ye la? M ap chache yon bagay m bwè la. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Men papa nou wi. Men papa nou. Men papa nou wi, kòman nou ye la? M konnen nou miss mwen. Men papa nou, men papa nou. E n ap gen pale anpil la nan wikenn nan. E pale anpil la nan wikenn nan. Chache yon ti bagay m bwè la menn. M anvi glase anndan m. Men yon ti bagay glase, m glase anndan m la, yon ti krèm. Li fè cho. E n ap big up moun Lifou yo, e k ap gade nou. Ti mesye Lifou yo pa fè dezòd. Rockstar renmen nou anpil. Ti mesye Lifou m yo pa fè dezòd. Rockstar renmen nou anpil. Men papa nou, m ap chache siga m tou wi. Fò m antre a siga lakay mwen. Fò m antre a siga lakay mwen, m ap chache ti siga m la. Wi, wi. Ah, a bagay konsa monchè. A tout bagay sa, bagay lontan. Bagay tout chèlbè sa yo la, bagay. Chache siga la, antre a siga lakay mwen la. Manyen siga. Men papa nou wi, kòman nou ye? Men vye, men vye fa, oh, men yon siga la wi. 18 dola, gade bagay cheap. Men vye papa nou wi, kòman nou ye? E vwala, e se konsa, Jimmy Danger li menm li t ap pale, li tou anonse l ap tounen rapid la pou li kòmanse show a pou nou. Ou menm k ap tann Rockstar peyi a, m konnen anpil nan nou te anvi wè atis pa nou an ki se Jimmy Danger. Pa bliye pataje videyo a, bay videyo a yon like, kite yon kòmantè, yon fason pou kapab toujou jwenn enfòmasyon sou chanèl pa w la ki se Haitian Promo. Ebyen se la n ap tou lage w, n ap kwaze pou yon lòt pwochèn videyo.